Waw! Sa se yon bèl istwa. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, gade l jiska lafen. E pa bliye abòne avèk nou sou tout platfòm yo, ni Facebook, ni YouTube, ni TikTok, ni Instagram. Abòne avèk sa k gen logo ble a sou tout platfòm ou pase. An nou gade istwa a. Sa a se Pierline avèk mennaj li ki vini kot manman l. Dam sa a se manman Pierline. Pierline ki deside vin prezante manman l mennaj li. Men n ap gade depi sou aparans jenòm nan, manman an ki pa aksepte l. N ap gade manman an k ap pale, k ap di, Pierline, se pa lekòl m mete w? Ou poko nan laj pou nan bagay renmen. Kisa w konn nan renmen? Epi n ap gade manman Pierline ki pouse do jenòm nan mete deyò trè malonètman. Apre sa li di, o o Pierline, kisa w ap fè m konsa? Mwen poko mete w nan bagay konsa, se lekòl m mete w, ou gentan nan bagay renmen. Non, mwen m pa dakò bagay konsa. Oke, m pa dakò bagay konsa. N ap gade Pierline k ap di, ebyen manman, m renmen l. Epi m chwazi vin prezante w li. Ou pa ta aji konsa. Donk, apre yon ti tan, Pierline ki deside pran lari. Manman l ki mande l, kote w prale? Èbò w soti ou pa di m kote w prale? Pierline ki pa moun, li pa bwa, li pa reponn. Se wout baryè a l ap pran. Apre sa, li pran lari. Li pa okipe manman l. Sa se Sara ki se bon zanmi Pierline, li vini pou l vin eksplike l wont manman l sot fè l pran devan mennaj li a. E n ap wè la li menm k ap pale avèk Sara, l ap di, a, men sa k sot pase. Pierline k ap eksplike Sara ki se yon bon zanmi l jan bagay la sot pase l la. L ap di l ke kòman manman l sot fè l wont devan mennaj li, pouse do mennaj li deyò, alò ke l te vin prezante l li, manman l k ap di l pa mete l nan bagay renmen, se lekòl li mete l. Epi n ap gade Sara k ap di, o, kisa w fè nan ka sa menm? Nan ka sa w ap oblije elimine manman w. Si w ap gade Pierline ki sezi avèk pawòl sa. Li di, poukisa? Sèl grenn manman m genyen ou di m elimine l. Sara ki di, wi, bon, si l anpeche w fè vi w, li anpeche w renmen mennaj ou, li pa kab vin anpeche w. So, pa gen lòt bagay se elimine l yon fwa. Pa gen bagay konsa. Oke, se pi meyè konsèy m te ka ba ou, se elimine l. N ap gade Pierline ki santi l mare avèk jan de konsèy sa. Epi zanmi an ki di, ebyen m pa prete nou, m oblije ale. So, pran konsèy ke m ba ou a, se sèl li ki ka mete w deyò. La, Pierline k ap pale ansanm avèk manman l, manman l ki vin sou sijè a ansanm avèk li ankò. Li di, Pierline, depi jodi a m sispann bagay sa a, m koupe l sèk, oke. Antouka, antre anndan pran ti dlo pou m ka bwè. Epi n ap gade Pierline ki leve, li pral pran yon ti dlo pou l ka pote bay manman l. Li ouvè frijidè a pou l ka pran dlo a pou l pote bay manman l. E nou pral wè sa k pral pase. N ap gade la Pierline k ap gade dlo a, l ap fè de panse. Li pral raple l de sa zanmi l lan sot di l la, elimine manman w. Epi n ap gade nou wè Pierline ki pral deside mete yon bagay nan dlo ke l pral bay manman l lan pou l ka elimine l. So, li kite dezi a pote l ale. Li pa reflechi avan. San ke li pa konnen sa k pral rive apre, san ke li pa reflechi, li deside pou l anpwazone manman an. Jan n ap gade la, li mete yon bagay nan dlo a pou l pote bay manman l. L ap sekwe l jis pou pwazon an ka byen melanje. Jiskaprezan, ni kè l pa fè l mal. Ann swiv kòman sa pral pase. Waw, se tris. Li lonje dlo a bay manman an. Manman an di, mèsi pitit mwen. Li di, pitit mwen, m pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Se byen m vle pou ou ki fè m kanpe konsa. Apre sa, manman an bwè dlo a. Waw! Se vrèman tris. Pierline deside elimine granmoun nan vre. Jan n ap gade la, granmoun nan ki vin pa santi l byen. Manman an oblije leve, li di ban l al fè yon ti kouche. Li rive, li kouche sou kabann lan, li pa santi l byen, l ap touse, li vle rann flèm, e jiskaske manman an rive trepase, li pèdi lavi l. E n ap gade jenòm sa a, ki se mennaj Pierline, li t al prezante kay manman l lan, kòman l ap byen pase ansanm avèk zanmi ki sot bay e Pierline konsèy pou l elimine manman l lan. Jan n ap gade la, se ti blag, y ap byen pran plezi yo. Men konsa, Pierline ki vin parèt, li vin sote sou yo de a. Waw! Pierline ki rive nan pye verite a kounya. Li pa t konnen ke si yon lè mennaj li te kapab abandone li, men manman l t ap toujou la pou li. But, li rive, l ap pale ansanm avèk mennaj la, l ap di, O o! Sa m wè la? Se pa ou menm ki sot ban m konsèy pou m touye manman m jis pou m ka alèz a mennaj mwen an? Epi ou menm, kisa m wè la? Epi ou menm ankò, m vin wè la ansanm avèk mennaj mwen, men ou pa moun. Pito w te di m konsa w te renmen l, m ta kite l pou ou, men ou pa ta di pou m touye manman m. Epi, n ap gade Top Cheri ap di a, sa m pa konn anyen nan sa w ap di m nan la. Manman w pa t vle m, m chwazi yon lòt moun. Epi n ap wè Pyèlin ki pouse yo, li deside pou l al lakay li. L ap kouri la jis pou l ka gentan ale, pou l ka sove manman l. N ap wè Pyèlin k ap kouri antre anndan kay la, jis pou l ka gentan rive. Domaj, malerezman, lè l rive, manman an te deja gentan trepase. Ou menm ki t ap gade videyo sa, aprann sa. Pa janm eseye aji san ke ou pa reflechi. Fòk ou toujou reflechi nan lavi avan ou aji. N ap gade la a Pyèlin ki pèdi manman l, e si l te reflechi ak sa depi avan, kounye a li pa t ap arive pèdi manman l. Pataje videyo sa, kite kòmantè pou nou, like epi abòne. LVG Production.